Ayisyen nan Sendomeng, Ayisyen partou dans le monde, nou tout se Ayisyen. Unissons nous tous. Nou gen avèk nou ankò yon lòt envite ki sou plato Unissons nous tous ki pral pale nou kòman vi Ayisyen yo ye nan Sendomeng e kòman vi pa l ye nan Sendomeng. Avèk nou, Mesye Wilfrid, prezante w bay pèp la. Bon, kòm nou deja tande l, non pa m se Wilfrid Jean Pierre. Donk, m ap viv an Repiblik Dominikèn. Donk, Mesye Wilfrid, depi konbyen tan ou nan Repiblik Dominikèn? Bon, aktyèlman la, m genyen 2 zan an Repiblik Dominikèn. Ou ka esplike nou kisa ki te pouse w kite peyi w vin viv nan Repiblik Dominikèn? Bon, sa ki te pouse m vin viv an Repiblik Dominikèn, e le pli souvan, lòske yon Ayisyen ap viv an Ayiti, li tèmine etid klasik li, li pa jwenn anyen pou l fè, paske an Ayiti pa vrèman gen travay. Donk m te wè ke avni m pa asire lòske m fin etidye, lòske m fin fè etid klasik mwen, e ke m wè avni m pa asire an Ayiti, m wè li te nesesè pou m te vin fè yon eksperyans an Repiblik Dominikèn. Pandan ke w ap fè eksperyans sa an Repiblik Dominikèn, kòman ke ou wè sitiyasyon Ayisyen yo ye nan peyi sa? Bon, e kòm ou deja konnen l, e m kwè majorite Ayisyen yo deja konnen l, partout dans le monde, Ayisyen pa vrèman gen valè. Donk, an Repiblik Dominikèn, se pi mal. Akoz de papye ke nou pa genyen, yo maltrete nou, yo matirize nou, e nan travay, nan kesyon travay, nan kesyon fason n ap mache an Repiblik Dominikèn, yo vrèman maltrete nou. Nou travay, se kòmsi n travay pou granmesi malgre nou travay di. Donk lòt nasyon yo menm, se vrèman diferan. Donk lòt nasyon yo pa maltrete yo konsa. Donk, selon ou menm, avèk selon sa ke ou viv, pou ki rezon se nou menm ki pi maltrete, poutan se pa sèl nasyon sa ki ilegal nan peyi a? Bon, e kòm nou ka remake, atravè tout mond lan, yo gen zye sou Ayiti. Paske Ayiti, se pa nenpòt peyi. Ayiti te gen yon istwa. Men fason ke sistèm politik la ye an Ayiti an, sa koz yo maltrete nou. Donk, e si y ap maltrete nou konsa nan tout mond lan, e sitou an Repiblik Dominikèn, se la m ka di Ayisyen plis maltrete, se koz e sistèm politik ke nou genyen an. Nou pa gen prezidan, epi pa gen sekirite nan peyi nou, politik lan li pa stab nan peyi nou, donk pa gen travay nan peyi nou, e nou tout nou soti an Ayiti, paske nou nan mizè an Ayiti, nou vin konble an Repiblik Dominikèn. Nou pa gen papye, donk sa koz ke yo maltrete nou. Se sa k koz yo maltrete nou konsa. Men kòman ou panse nou kapab rezoud maltretans sa a? Donk, si ta gen yon meyè fason nou te ka rezoud sa se tout Ayisyen mete tèt yo ansanm pou yo wè kòman yo te kapab jwenn yon moun, yon reprezantan pou reprezante pèp ayisyen an atravè tout mond lan, epi pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou konnen nou tout se Ayisyen. Lòske youn grangou, se kòmsi se tout Ayisyen ki grangou. Donk, lòske youn nan mizè, se nou tout ki nan mizè. Lòske youn grangou, se nou tout ki grangou, paske nou tout nou se Ayisyen. Ok, se pou ou di, se pou nou mete tèt nou ansanm, se lè sa a nou kapab ranje maltretans sa nan peyi a. Donk, nan tout bagay nou konnen ke tout kote toujou genyen yon moun ki pi wo nivo ke lòt, genyen Ayisyen kanmenm ki pa nan mizè. Wi, gen Ayisyen ki pa nan mizè, se sa k fè m di konsa, depi gen inyon, sa ki genyen plis ap pataje avèk sa ki pa genyen ditou. Donk, depi gen inyon, se yon bagay k ap fasil. Sa k ap maltrete, yo ap vin, yo p ap maltrete ankò. Kòman w ap viv nan peyi a, kòman yon moun kapab legal nan peyi sa? Bon, pou legal, mwen menm, pou mwen menm, depi w se malere, sitou Ayisyen, m ap presize sa menm, sitou Ayisyen, depi w se malere, ou te mèt te gen paspò ou, ou met viza sou li, y ap toujou mal wè w. Omwen, si w sou machin ou, ou legal, omwen yo ka konsidere w tankou moun. Men depi se Ayisyen w ye, depi w nan ba nivo a, ou kòmsi pa anyen ditou. Yo kòmsi gade w kòm choz, kòm yon esklav. Donk sa se maltretans lan. Men imigrasyon ki ap voye moun yo ale a. Nan je imigrasyon, èske imigrasyon tou, si w pa sou machin, mwen genyen viza, mwen genyen paspò m nan men m, èske si m pa sou machin m ap mache a pye, l ap voye m al Ayiti paske m pa gen machin? Bon, yo p ap voye w ale. Kòman ke nou kapab legal nan peyi a? Kòman nou kapab legal? Premyèman, si w ap travay nan yon konpayi, e chèf konpayi a, li ka chwazi ba ou papye. E apre sa, lòt mwayen ki kapab pèmèt ou legal se mete yon viza sou paspò ou. Men, viza sa ou wè ou mete sou paspò w lan, se yon katastwòf. Se yon pwoblèm ki ekstrèmeman difisil paske chak mwa fòk ou mete, fòk ou tyeke paspò a. Fòk ou tyeke l avèk 20 dola ameriken, si l pa plis. Donk, si w p ap travay, ou ta di ou mete yon viza, si w p ap travay, pou chak mwa sa yo ap monte sou ou. Donk, ou ka kalkile nan 2 mwa, ou gentan gen 40 dola ameriken, si toutfwa l pa.